Bonjou, bonswa lèzami, kijan nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye kontinye bay nou lasante e pou n ap viv, pou n al travay, epi pou n kontinye sipòte Info Plus, kontinye sipòte atis ke nou renmen anpil yo, yon fason pou yo kontinye travay pou kreye plis bèl mizik pou nou, yon fason lè nou nan strès, lè nou strese, lè nou nan pwoblèm pou ede nou simonte sitiyasyon an. Jodi a mwen vin pale nou de yon gwo gwo bout tonton atis ki rele Kenny. So m panse nou tout konnen Kenny e nou konnen ki jan de hit Kenny fè nan tout mizik ke li mete vwa l sou li. So Kenny nou konnen li fèt le 26 jen 1990, Kenny se sèl pitit manman l, papa l te mouri pandan li e li te nan vant ok. Papa l mouri pandan l te nan vant, sa vle di Kenny pa t konnen papa l, sa vle di se fils unique manman li. So N ap kontinye avanse nan videyo a, m panse depi nan jan n ap gade imaj la nou gentan wè Kenny ap byen pase, sof Kenny anfòm, vizaj la bèl, swag, so bèl machin, ok yon lòt vibe ok. Tout sa yo se gras a nou ki sipòte ak sipò nou ba li ki mete li kote li ye a. E jodi a, mwen pral mande nou pou nou fè menm sa m abitye mande nou pou nou fè pou chak grenn atis ayisyen ke m pale de yo. M ap mande nou pou n al sipòte atis la e sou tout rezo sosyo, kit se YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, e TikTok, Snapchat, sou tout rezo sosyo nèt pou n al bay sipò nou, abòne, like. Kite avi pa nou nan yon kòmantè, di atis la kisa nou panse, kòman l rive sou nou, kisa nou ta renmen, kijan de pwojè n ap tann nan men l, ki featuring nou ta renmen nan men l, ou konprann tou sa. Paske Kenny vrèman, vrèman gen yon talan enkwayab, depi aparisyon Kenny ansanm avèk Roody Roodboy, so li klè se li k fè nou konnen l. Ebyen chak mizik Kenny pase ladann so li kraze sa plat. Ebyen an 2021 Kenny ap byen viv la nan moman an, lap woule bèl machin, bèl kay so paske l travay pou sa e li merite sa. Ok ok mwen pap fè video a twò long so nou kanpe la m panse nap wèm ankò nan yon lòt video siw poko abòne a chanèl la pase fè sa kounye a e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate oken video ke Info Plus lage e pa bliye kite yon kòmantè anba video a pou dim kijan video a rive sou ou mèsi babay nap wè ankò nan yon lòt video eskizem mwen renmen nou anpil e m konnen nou renmen m tou babay.